Kanta gouvènman an li menm, kanta gouvènman an li menm, se pawòl pou fè timoun piti dòmi. La, nan kesyon ke gouvènman ki ta di ke li pral reyalize eleksyon nan 3 mwa e fè referandòm. E nou konnen gouvènman an konnen trè byen ke se tèt li l ap bay manti, se dilatwa l ap fè, se tan l ap fè pase. Bon, kòm etan done ke gen anpil lajan ki debloke, ou konprann, pou kesyon referandòm, nèspa sa, pou kesyon eleksyon, nou konnen se kòman, se konsa peyi a ye. Nèg yo, se yon mouvman de sentiwon yo fè. Depi nèg la sou pouvwa, li toujou kreye mwayen pou l fè zanmi l rich, pou l fè pwòch li rich. Donk, sesi ve di, pou nou vin gen lòt moun ki milyonè ankò. Donk, afè kesyon eleksyon ou te wè ki t ap pale kreye konsèy elektoral la, se pa paske nèg yo te konnen yo t ap abouti, yo t ap al yon kote vrèman. Yo t ap al ka fè, yo t ap al, t ap gen posiblite pou yo te fè eleksyon. Pa ditou. Men, yo te fè li nan kad, jan m di w la, pou yo ba w pèsepsyon ke y ap fè yon bagay. E pli fondamantalman, lajan, paske nan tout sa, e lajan an ki enpòtan, wi. Se lajan, paske fò nèg yo, ou konprann, fò nèg yo, kòman di sa, e yo di w, paske lè lajan an debloke, fò nèg yo ba w rezon, e montre w, men pou ki rezon lajan debloke, epi fò nèg yo ka vini avèk yon seri de bagay pou yo di w, men sa m fè, men sa nou fè, men sa nou fè. Byen ke se, jan m di a, c'est une politique de perception, politique de sanblan fè, men se pa vre. An reyalite, nèg yo konnen ke yo pa t ap ka fè eleksyon. Lè w wè ke nèg yo debloke lajan, se yon bagay ki premedite, yo konnen trè byen, se yon bagay y ap fè antre yo, ou konprann, epi de fason ofisyez, nèg yo diskite, yo konnen. Yo konnen ke yo pa t ap ka fè eleksyon. Ou konprann? Eleksyon an pa t posib. Ou konprann? Donk, nèg yo, yo aranje yo antre yo, ou konprann? Kontinye dilapide trezò piblik la, ou konprann? Kontinye mete peyi a sou dèyè li, sou koupyon, o detriman de, m ta di, de revandikasyon majorite popilasyon ayisyèn nan, k ap viv nan kras. Nèg yo te gen tout tan sa yo devan yo pou yo te fè eleksyon, oudimwen pou te prepare, nèspa sa, pou te prepare teren an, pou ke te ka gen eleksyon. Men, depi tout tan sa, nèg yo pa t janm fè anyen. Ou wè, men jodi a la, 3 mwa, nan 3 mwa, 4 mwa, epi yon gouvènman di w li pral fè eleksyon, men se sa k fè ke popilasyon an menm li te dwe leve kanpe, wi. Paske yo te dwe wè ke premye minis lan, gouvènman an pa gen respè pou yo. Sa ta vle di ke popilasyon an se, paske premye minis lan se sèl li menm ki gen entèlijans, ki gen antandman, sa vle di nou menm, li pran tout rès popilasyon an, e lòt moun k ap fè politik anndan peyi a, li pa pran nou pou anyen, li pa gen respè pou nou. M panse se yon wont li ye, ou konprann, se yon mank de respè a lentèlijans ayisyèn nan. Paske frè fo premye minis la konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen entèlèk de fason, an tèm d'expertise, mwen pa konnen non, nivo premye minis lan. Men fo premye minis lan konnen ke gen dèzòm, jodi a la, ou an 2025, jodi a la, valè ayisyen k ap etidye a leksteryè, an Ayiti e de tou sa. Men li pa ka panse ke li menm li ka vin jwe avèk entèlijans nou. E sitou nou, le PADENA, bò kote pa nou, n ap di premye minis lan, li pa kapab fè sa, paske pandan l ap fè sa, se li menm k ap vin stipid, li vin idyo, ou konprann? Donk, m swete ke premye minis lan li menm, li pran, li fè yon rekil, e li konprann ke li menm, li pa kapab vini bafwe nou a sa l ap di, e ke li pa ka jwe avèk entèlijans nou tou. Ou konprann? E dayè, youn nan premye misyon ke mesye sa yo te genyen, swivan akò ki te mete yo, nèspa sa, sou pouvwa a, fò n toujou mansyone nèg sa yo e pa nèg ki gen lejitimite. Donk, sesi vle di ke se kominote entènasyonal la, se kominote entènasyonal la ki mete nèg yo sou pouvwa, e ki pou vin jwe wòl ke y ap jwe la a, e jwe wòl de esklav mantal pou yo, ou konprann, ki pou jwe wòl esklav a talan, vin egzekite pwojè ke entènasyonal la genyen pou kraze peyi a. Donk, m ta di, m kwè ke premye priyorite nèg yo te genyen, se te pou fè eleksyon. E se, ekskize mwa, ekskize mwa, m manke fè yon gwo erè la, yon gwo bevi, m pral di eleksyon. Nèg yo te gen pou yo te fè etabli ensekirite a. Se te premye misyon nèg yo te genyen, wi. Se ensekirite a, wi. pou te wè kijan pou ta pral travay pou wè kòman yo te kapab bay popilasyon an on souf pa rapò avèk ensekirite k ap ravaje peyi a. Ou wè nèg yo pa menm arive fè sa, ou dimwens, okontrè, nèg yo mete gaz nan motè ensekirite a, paske yo konnen ensekirite a li bon pou nèg yo. E sa fè w wè nèg yo ap vin pale de eleksyon jodi a, paske se yon eleksyon ki monte de tout pyès, machin nan monte de tout pyès, yo gen tout bagay nan men yo. Enben, anpil nan nèg yo ki de konivans avèk nèg ki ame, avèk bandi ke yo dezinye teworis jodi a, enben li bon pou yo. E sa fè nèg la gen, omwen nèg la menm li gen kilo, li pa menm wont, li pa jennen pou l vin pale, li gen odas pou l vin ap pale de eleksyon jodi a.